Bonjou, bonswa tout fanatik Balance Sportive yo, se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. N ap ankouraje w like paj sa, abòne, swiv nou sou Facebook, Instagram epi pataje. Donk, jan nou wè tit lan di l lan, nou pral fè yon tou dorizon pou wikenn Grenadye ak Grenadyè nou yo. N ap kòmanse avèk D1 Arkema ki se chanpyona de Frans de foutbòl feminen. E jounen jodi a, ekip Olympique Lyonnaise lan ki wonfle ekip Paris FC a nan yon bèl dyèl pou premyè plas lan. N ap raple w, avan jounen sa te kòmanse, Paris avèk Olympique Lyonnais, Paris FC byen si, te gen menm kantite pwen e viktwa sa t ap favorab a ekip Paris FC a si toutfwa l te fè l pou te posede tit klasman an pou kò l. Donk, match la ki fini 6 gòl a 1 e Mercy Diemonné, atakant ayisyèn nan te kòmanse match la kòm titilè e ki te pral se deplase nan kòmansman dezyèm peryòd la. Lòt rezilta ki genyen konsènan Grenadyè nou yo, gen ekip Fleury an ki t ap jwe avèk ekip AS Saint-Étienne e Fleury ki bat AS Saint-Étienne 2 gòl a 1 gras avèk yon bèl gòl sipèb de Batcheba Louis, atakant ayisyèn nan ki te kòmanse match la kòm titilè, ki te make premye gòl li pandan sezon an a la dezyèm minit de jeu. Match la ki te fini 2 gòl a 1 e Roselor Borgella bò kote pa l avèk Le Havre te jwe, Roselor ki te kòmanse match la kòm titilè, Le Havre ki fini match la 3 gòl patou aprè ki t ap mennen 2 a 0 fas a ekip Dijon. N ap raple w Dijon se ansyen klèb Roselor Borgella. E pou n fini gen Montpellier ki fè match nul avèk ekip Lille lan 0 0 e malerezman grenadyè kapitèn seleksyon nasyonal la Nérilia Mondésir te pral kite match sa sou blesi. Donk klasman an prezante konsa aprè jounen sa, aprè sizyèm jounen an. Gen ekip Olympique Lyonnais a ki an premyè pozisyon avèk 18 pwen, Paris FC ki an dezyèm pozisyon ak 15 pwen, Montpellier de Nérilia Mondésir twazyèm avèk 10 pwen, Fleury de Batcheba Louis katriyèm avèk 10 pwen e Roseau Borgella bò kote pa l avèk Le Havre setyèm avèk 6 pwen e 2 dènye nan chanpyona sa yo se Bordeaux avèk AS Saint-Étienne. 1, FC Nantes ki t ap resevwa ekip Stade de Reims lan, FC Nantes ki pèdi lakay li yon gòl a 0, n ap raple w nouvo entènasyonal ayisyen an Jean Kevin Duverne pa t asiste a match sa. E FC Metz bò kote pa l te an deplasman lakay ekip Olympique Lyonnais an e Lyon ki fè yon match nul 1 a 1, Daniel Jean Jacques, entènasyonal ayisyen an te bèl e byen titilè nan match sa. N ap raple w Daniel Jean Jacques se youn nan jwè ki trè trè regilye depi de Lig 2 a premyè divizyon ki toujou titilè a chak jounen pou ekip li. N ap raple w ekip Olympique Lyonnais an ki pa t jwe match wikenn pase a akoz de fanatik maseyèz yo ki te voye anpil wòch atèl pwen e coach ekip Olympique Lyonnais a te arive viktim. Aprè onzyèm jounen sa a, klasman Lig 1 an prezante konsa pou grenadye nou yo, gen FC Nantes ki an uityèm pozisyon avèk 14 pwen, FC Metz ki premye relegab avèk 10 pwen, a di l pozisyone l an sèzyèm pozisyon. Nasyonal an Frans, e n ap raple w gen Dijon ki t ap resevwa ekip FC Versailles la. FC Versailles se ekip ke atakan ayisyen an Mandy Prunier ap jwe. Mandy Prunier ki te bèl e byen titilè pou match sa. Versailles arive pèdi match sa 2 gòl a 1 fas a Dijon. Gen Avranches de Liverton Pierre li menm ki t ap resevwa ekip Le Mans, e Avranches ki bat Le Mans 2 gòl a 1 avèk yon bèl gòl de Liverton Pierre. Aprè onzyèm jounen sa, n ap raple w, klasman prezante konsa pou Grenadin yo, gen Le Mans ki pèdi lakay Avranches ki twouve an senkyèm pozisyon, US Avranches aprè viktwa sa sou Le Mans ki monte a la nevyèm plas la e avèk 16 pwen, e FC Versailles de Mandy premye e pozisyone l an douzyèm pozisyon avèk 14 pwen. E nou prale n ap pran direksyon La Hollande kounye a, gen Vitesse AMD Carlens Hopkins ki te an deplasman lakay Go Ahead Eagles la e Vitesse ki pran yon rakle nan men ekip sa kote ke l pèdi 5 gòl a 1. Akis Carlens, lateral dwa ayisyen an, te debite match la sou ban kote ke l te pral ranplase e Alos nan dezyèm peryòd match sa. Kensky Joseph, atakan ayisyèn nan enskri 2 gòl samdi pase a pou ekip li Zenith Sen Petersburg, atakan ayisyèn nan ki ede klèb li a ki fè yon trè trè bèl viktwa 4 gòl a 0 kont ekip Ryan VDV an. Atakan ayisyèn nan aprè double sa, li konte 5 gòl nan kontè li pou sezon an. Lig 2 bò kote pa Johnny Placide, ekip Bastia ki t ap resevwa ekip Bordeaux a, Bastia ki avèk Bordeaux se yon derby de pou rejyon Kòs lan, donk Bastia ki fè yon trè trè bèl viktwa Aprè viktwa sa, Barça ret pozisyone an onzyèm pozisyon avèk 16 pwen.